Ki akonpaye efektivman Fritzny aswè a. Sitou, prensipalman manman l, manadjè li, ki pale n de anpil de li menm e sitou de Fritzny. Donk, m konnen aswè a, nou tout ki la, gen anpil kesyon, m pral eseye wè kijan m ap bay nou tout pawòl. E m pa konnen si tout moun ka jwenn mikwo. Kòm la pa tèlman gran, petèt, ok, n ap leve, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Donk, premyè kesyon pou konfrè nou. M di bonswa avèk chak moun ki sou panèl lan, epi les amis de la presse ici présents, anpil, anpil salitasyon pou nou. Non pa m se Woodjerry Rockfeller Erilus, mwen se animatè evanjelik, sa fè trè lontan la Voix de l'Evangile, e jodi an mwen gen pwòp medya pa mwen du côté de Kenskòf ki se Radio Feller. Kesyon ke mwen genyen, m panse ke n ap ban m ti tan pou m kapab kesyone. Paske lè ke m aprann, m jwenn envitasyon ke Femme à la guitare ap isi an Ayiti e konferans de près jodi an. Paske sètèn fwa, m konn un petit peu kritik anvè Femme à la guitare nan sou kont mwen Facebook, tout se sa. La première question ke m ta renmen adrese avèk Femme à la guitare, kisa vèsè sa a, etan ke kretyèn, e les principes oubyen Bib lan, li gen anpil enpòtans pou nou. Kisa vèsè sa a vle di pou ou? 1 Timote 4 vèsè 12, Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, m ka di rès lan tou, en charité, en esprit, en foi et en pureté. Ou ka fè ti reponn, kisa sa vle di pou ou, paske m konn ap gade de live, de live, ou fon ti reponn mwen e pati sa. Ok, banm poze toujou epi w anote. Banm poze. Epi, èske, se de kesyon ki un ti peu konèks, men chak gen repons pa yo ke m kapab jwenn avèk yo. E Femme à la guitare, yon langaj anpil fwa, bon se pa toutan men anpil fwa vilgè, nou konn santi enben atravè de live yon fanm à la guitare ki monte e ki konn parèt un petit peu vulgaire. Èske vilgarite sa a, ou di ke w ap preche levanjil, ou di ke w se kretyèn, ou pa panse ke l ka fè plis de mal ke de byen? M espere ke w ap pran nòt. M ap avanse avèk kesyon ou tou. Èske nan stil, nan fòma ke ou ye la a, etan ke chantez evanjelik, se stil sa a ou ta ka di ke se yon stil definitif oubyen ou konte pou ke ou adopte oubyen chanje de stil pou vin gon lòt stil nan ben kòm chantez evanjelik ki pwòp? Ki chantez evanjelik oubyen ki chantè prefere w? Mwen anpil kesyon, se sa m te vin fè wi. Epi, non, non, dènyè, dènyè, dènyè kesyon, dènyè kesyon. Nou te di m te poze tout kesyon. Ok? Dènyè kesyon ke m ap poze, dènyè kesyon ke m ap poze, enben, avèk Femme à la guitare, mwen sur ke gen anpil remak, paske m te pale avèk yon pwòch ou, li te di m ke l pale avèk ou pèsonèlman. Èske w konte nan stil jan ke w ye la a, w ap pouse kòm chantez evanjelik, èske w pouse tankou nan zafè vilgarite e lòt bagay toujou, ou pran nòt, ou vle fè yon rekil pou ke w ka, etan ke kretyèn, yon moun k ap pale pawòl Bondye an, pou langaj an pi modere, oubyen èske p ap gen chanjman? Èske l ap ret konsa, oubyen nan sans sa èske ap gen yon chanjman tou? Mèsi. Mèsi. Tèlman gen kesyon, l manke mouri mwen la wi. Ok. Ou di m non an se te Félix, pa vre? Non, se Woodjerry. Woodjerry. Monchè, Woodjerry, nou vrèman kontan ke w ka patisipe avèk nou. Nou vrèman kontan ke w soti de lwen petèt, ou te nan kapital la oubyen m pa konn kote w te ye, men ou di w gon radyo yon lòt kote. Fò Jak, ok. M pa konn kote, mwen m panse se nan zòn konsa. Monchè, se avèk anpil plezi pou ke ou menm ou make premye jounalis ki poze m kesyon. E vrèman ou poze m nenpòt 5 kesyon ke m pral pran san m pran tan m. E m panse anpil nan nou genyen kesyon sa. Petèt genyen gen dwa genyen l, men ki petèt genyen l sou yon lòt fòm oubyen ki petèt pa osi dirèk ke ou menm. Donk m panse gen anpil moun ki ta va renmen konnen kesyon ke w poze yo an. Ann trete kesyon chantez oubyen atis prefere. E mwen menm tande tout jan de mizik, m tande yo, e sitou sa ki gen mesaj pozitif ladan yo. M pa pèdi tan tande mizik k ap diskrimine moun, k ap di m ki se la ou gen bèl mont, dòborach oubyen whatever jan yo rele yo an, m pa tande mizik sa yo. Men, m tande mizik ki gen de mesaj, jan m di w lan, sosyal, de mesaj sou peyi mwen, de mesaj evanjelik, tout kalite de mizik ki genyen pozitif, m byen di w wi, pozitivite ladan yo. Donk atis prefere, prefere pou m pa ba w manti nan petèt ki yon ti jan pa nan evanjelik, se Roody Roodboy. M renmen l, m renmen tande, gen tèks li ke m renmen tande. Ok, gen nan tèks yo. BIC tou, m renmen tande l. Belo, m renmen tande yo. Paske mesye sa yo pa jis chante pou chante men omwen w tande gen kèk bagay ke y ap di ki trè enpòtan ke lajenès peyi sa bezwen tande. Donk lè w pran yon mizik tankou Drapo pa m ke Belo fè, yon ti bagay mwah, dyòl loulouz, ke m vrèman renmen. Atis prefere, donk jou nan m di gen Belo eksetera ki pa nan mond evanjelik lan, men nan mond evanjelik lan, Woo m gon Salil ke m tèlman apresye e depi 2010 m tande yon mizik li te fè tande priyè mwen se mizik sa ki fè m renmen Salil e se yonn nan atis prefere nou pap kite Nicky Christ dèyè nou pap kite Tamy dèyè nou pap kite m gon ti mouton frè Gab dèyè donk atis sa yo m vrèman renmen yo e tout lòt Loutchina tout lòt non m gen dwa tande mizik yo m renmen yo. Men m pa vrèman konnen non yo. Donk, yo anpil. M ba w ni nan mond evanjelik, ni nan mond kiltirèl. Mentenan, ann pale de sa m ta pran la a, e que personne ne méprise ta jeunesse, e an nou, bonne conduite, etc. Donk, se yon vèsè m panse ke mwen, ann di pilye levanjil la se sou li l chita. E antanke jèn, s on vèsè k vle di anpil pou mwen, zanmi pa m. M s on jèn fanm e de 25 an mentenan. Donk, s on vèsè ki modle panse m, ke pèsonn pa, e se yonn nan bagay ki vrèman kòmsi konn on ti jan nwi m lòske m ap fè spò, on moun di m paske m nan levanjil pou m pa fè l. Ou nwi m, paske m wè w anvi bloke jenès mwen la. Paske spò a, m ka fè l paske senti m bon. Senti m on ti jan, ou konprann? Manmi gen dwa pa ka fè spò a paske senti l ale, li menm on ti jan ale. Ou pa ka fè tout. Ou pa ka fè tout paske senti on ti jan bagay. Men mwen menm, senti m gen anpil fòs ladan l, m ka fè ti moute, m ka fè ti desann mwen. Donk lè on moun ap vin di m levanjil, m pa ka fè spò, ou nwi m, ou nwi m. Ou konprann sa m vle di w? Donk ou meprize jenès mwen la. Donk c'est sûr que m ap oblije fè yon ti stop, m ap oblije di w, ah non, e pa sa labib lan di. Men fòk ou s on moun ki kapab, ebyen, kondwi lòt moun, on moun ki ka yon modèl. Se lè w pral vini avèk vilgarite an, m panse ke ou pral antre ladan l tou piti. M pa konn si m pran premye kesyon an byen, s on vèsè ke m renmen, s on vèsè ki ban m fòs nan levanjil, e moun pa sipoze meprize jenès mwen, an menm tan tou, M pa sipoze tèlman santi m gon nivo ke m pral devye nan wout lan. Ou konprann sa m vle di w? Gen de bagay m konnen m pa ka fè, gen de bagay m konnen nòmalman m pa ka fè. Antanke moun menm, m pap menm di antanke kretyen, antanke moun. Ou konprann? Pou edikasyon moral ke m resevwa, pou edikasyon espirityèl ke m resevwa, familyal ke m resevwa, m pa ka fè yo. Mentnan, se mwen k pou mete balans lan de tanzantan. Mentnan, vilgarite. Anpil moun plenyen pou bagay sa e m ap, anvan m reponn kesyon sa, m ap on ti jan, ebyen, salye anpil pastè pèsonèlman ki rele m ki di m, Humm! Ah! Jan bagay w ap frape la, ou bon wi men, e gen kèk ti mo la ki on ti jan pike konpè, ki on ti jan twò, e on jan twò lou, eksetera. E mwen menm, Sa m ka remake pèsonèlman, sa w rele vilgarite a, se sa m rele verite a. Oke? Sa w rele vilgarite pou ou a, sa w pa konn abitye tande a, tout moun ap met sik sou li, se li m ba ou fran e sensè. M ba ou l dwat jan l ye a. Donk se li w rele vilgarite a malerezman paske anpil fwa nan levanjil, anpil fwa sa nou wè an, Nou jan ap se la pou egzanp byen antandi ann pran ti egzanp e m pap tèlman ale fò nan sa m ap di an men ann pran ti egzanp byen antandi dènyèman m ap pale de yon moun ki pale m de enben. ti dada ki pa fin twò, konprann? Ouvè, yon ti jan plat. Alò, l pa fin plat nèt, tankou mi an, men kanmenm li pa fin twò menm jan a manman m nan. Epi, m ap pale, men m se yon moun ki preche abstinans anpil. M ankouraje sa anpil, anpil, moun ki konnen mwen. Epi kounye a m di, bon sa nou genyen? Epi m te gon chachè, m pran chachè a, m mete, m bay fòm, m di kounye a se sa ke, kounye sa nou vle. Epi m pral pase mesaj ke m vle a. Pa bliye ke m gon odyans, ki son odyans jenès prèske ki swiv mwen. E lajenès nou gen prèske on ti jan on langaj ki on ti jan anmèdan ke nou kapab bay. E m fè menm sa nan kou m yo tou, nan kou chimi m yo. Ou wè si m vle yo konprann chimi an la, m gon jan pou m lage l. Pa egzanp, m gen dwa vin la, m di, le carbone est tétravalent. Sa vle di kabòn nan li menm, li ka fè konbyen de bagay? Ou wè konbyen de bagay sa, se konbyen lyezon. Men pa gen moun k ap chonje lyezon. Men kon m di konbyen de bagay, tout moun chonje konbyen de bagay la. Èske w konprann mwen sa m vle di w? Se sa k fè plizoumwen m toujou on ti jan ap lage l nan yon apwòch. Epi pou m retounen nan sa m di an, epi m di mwen menm, lòske m fin gen lisans nan men m, paske m kwè nan sa, m kwè ke antanke jèn, ou gon liy, ou gon rankont avè li, ou swiv li, ou patante, ou lisansye, sa vle di ou marye. Epi la lekòl lage. Ou konprann sa m vle di w lan? D'une façon sexuellement parlant, tout moun pa granmoun, pa fè m bagay konsa. Ou lage, nou pa egare, ou lage. Epi, pandan m ap pale, epi m vin a yon slogan, m di, lè mwen menm mwen fin patante mwen lisansye, m ap di mari m, cheri, pouse bourèt mwen. Bon, mo bourèt sa a bay anpil pwoblèm. Le mot bourèt. Men, pa gen moun ki konn pouse bourèt la, Bondye. Konbyen moun ki pa janm wè bourèt la menm, ki pa janm wè sa nan vi l? Ou pa. Pa gen moun ki konn fè bagay sa? Kounye a, ou wè tout moun rele anmwey! Woy! Woy! Anmwey! Mezanmi, sè a devye! Woy! Sè a fou! Men, ou konnen se pi bon mwayen m te ka di sa m anvi di an? Ou konnen se pi bèl anekdòt, se li k pi swa, si m t ap di de se de mo ki vilgè, m pa t ap di bourèt monchè. Oh, pa fè sa, m pa t ap di bourèt. M t ap di plizyè lòt bagay ki nan lari an ke m konnen ki t ap di menm mesaj lan. Donk, se paske moun yo kòmsi anpil fwa yo wè jèn nan lè l anndan legliz, li p ap adrese pawòl ki gen rapò avèk sèks, li p ap adrese de se de bagay, li pa osi dirèk, yo tou di w s on vilgarite. E m pwofite mande tout pastè, tout moun, petèt menm jan avèk ou ki gen dwa yon ti jan, kòmsi kèt m pa konprann poukisa l oblije di tout pawòl sa, tankou dènyèman m ap priye, m te gen yon ti pwoblèm avèk testwojèn mwen, estewojèn oubyen testwojèn? Moun byoloji yo, sa k fè w cho anlè a, kòmsi lè w Hein? Hein? Wi, estwojèn. Estwojèn nan moute fou! Non, testwojèn nan se pou gason e ki gen testikil, ou pa konprann. Epi estwojèn nan se pou fi. Estwojèn nan moute pouch! Lè l moute konsa, m pa konnen. Mezanmi, tèt mwen cho. Manmi, pa fè kè non, bò kote m nan la. Aranje w. Kounye a l ap di, mesye, m fè yon semèn. M pa. Kòmsi m pa konprann anyen, tout lide m son sèl kote l ap dirije. Epi m di, ah! Live priyè pral fèt. Si m te bezwen yon machin, m t ap di Bondye ban m machin nan. Si m te bezwen yon kay, m t ap di Bondye ban m kay lan. E menm gon pwoblèm, pwoblèm nan men kote l te plase, m di Letènèl, men pwoblèm nan tout moun rele anmwe. Men poukisa w rele anmwe? Paske se pwoblèm sa ke m te genyen nan moman an e ke mwen pwente di dwa, mwen di Bondye, Men difikilte a. E m pap ba w manti, m fin prese kòmsi gen yon blòk glas selès ki tonbe nan estwojèn nan, ki diminye l. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a, m vrèman apeze, m vrèman nòmal. Donk, se nan kontèks sa ke moun yo toujou di m s on moun ki vilgè, m s on moun ki bagay. Se paske verite anpil moun pa vle di a, mwen menm mwen di l dirèkteman. E ou mande m si ke m pa modere li, monchè, ayy, moderasyon, manman, m pa ka pwomèt ou sa, men m tande w. Manman m konn sa byen nan mwen menm. Li konn di plizyè bagay epi sa pran m bon de twa zan, m di manmi, sa w te di a se sa. E se pou m di w ke Lesentespri ap fè travay li. Nan live priyè m yo sitou si w wè m di yon bagay, kite l ale. Paske depi m fin di Bondye, mwen m lage live la nan men w, di sa w vle, mwen menm m pa an chaj ankò. Men nan ti konvèsasyon de tou lè jou, tankou m te di yon pawòl, m ap pwofite okazyon mande tout pastè eskiz. Petèt jan m te di l lan t on ti jan, ou konprann, trè, trè frape. E m di pastè sa yo ki yon ti jan, gen de mizik lè n ap tande yo, yo menm yo ap fè pòz kòmsi bagay, paske m te plis wè fon mizik lan ke m wè fòm nan. Se pa t atis lan m te vle pwomote, se pa t jan mizikal lan m te vle pwomote. M te vle sitou pwomote verite ki anndan mizik lan. Se sa k te plis enspire m. Kounye a mwen menm mwen lèse m ale, te gen yon pastè anba live la ki t ap ban m pwoblèm. Epi m di bon, pastè yo tou mezanmi, te gen yon sèten epòk ke ti twopik la yo te konn, humm, sa bèl, sa bèl, ou konprann? Men bon, yo te konn fè l tou. Donk, piga nou kòmsi tèlman di pou mesaj ke m jwenn nan mizik sa ke nou di, oh wi, se mizik modèn, e nou pa janm preche l legliz, epi mwen jwenn li la, epi n ap bare. M te vin di ke si gon pastè ki ta di nou sa, fòk nou ta di pastè a kite rizèz. Se sa mwen m te di. Bon, mo rizèz la yon ti jan twò frape. Ke n ap mande pastè yo eskiz pou rizèz la, men m pral di, bon, m p ap di sa, men kite ipokrit lan, kite sans sa, se mo sa m ta ka, you know, bay yon ti sinonim, men se toujou menm mesaj la ke m apresye. Donk, m pa konnen si m touche tout pwen yo, ke pèsonn metriz, bourèt, stil, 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 m poko touche stil. Bon, stil lan li menm, e m pa gen anyen pou m di nan sa a. E sèlman sa m konnen se ke m pa fòse tèt mwen nan anyen, m leve, m jwenn m ap jwe nan mitan mesye yo la, se gran frè m yo m genyen kòm zanmi. Te gen fi nan kay lan tou men m pa t tèlman pwòch fi yo. M leve m jwenn m ap choute Pojina, e bwat kòman w rele, m leve m jwenn m ap moute kap, m leve m jwenn mwen nan atmosfè mesye yo bokou plis, ce qui veut dire ki vin on ti jan, pou m pa di an grand pati, on jan vin jwe menm sou aparans mwen tou. E m trè fyè de sa, paske m rete yon fanm, m rete yon fanm, men se yon fanm ki ka fè plizyè bagay ke gason ka fè tou, yon fanm ki konplè, yon fanm ki total. Donk, m pa kwè m pral tèlman fè anpil, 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 anpil pou stil lan, paske se mwen menm, se mwen wè m nan la, se mwen. Ou wè si m vin la, m pa ka, bonsoir tout le monde, oh, c'est moi, Fama la guitare, sa pa mwen menm. Bonswa zanmi pa m, se mwen menm Fama la guitare, sa se mwen. Donk sa se stil mwen, se konsa Bondye fè m e m trè fyè de sa tou, m trè fyè de jan m ye, de jan m sanble, de sa m ye, m trè fyè de orijinalite m e sa gen anpil pou wè a kote m rive la paske se sa k rann mwen inik, se sa k fè lè yon moun wè m li vire gade mwen, se sa k fè ke, donk se mwen menm m pa kwè m ap fè okenn chanjman prèske nan sa. Ok, an gwo mèsi, an gwo mèsi anpil avèk Fama la Guitare ki reponn, men sèl sa pou pa twò bare, èske yon atis, yon atis son ki gen 20 ans. Non, anfèt, nou pral pran lòt kesyon. Èske ou ka ankouraje yo vrèman atis? Frè Feller, mèsi. Wi. Donk mèsi frè Feller, Ado Feller pou kesyon yo. Ban m pran kesyon sa. Donk, mèsi enfiniman, mèsi enfiniman. Donk, n ap di silvouplè, ann gade kijan n ka bay youn ou de kesyon avèk presizyon e byen rapid. Ok? Avan ke n bay Hervé Laplante, konfrè nou Pak te gentan la deja avèk nou. Panèl la poko poze kesyon non. E m ap di bonswa avèk tout jounalis ki prezan nan sal la. E n ap salye konfrè nou Gédéon Ladorateur, responsab PAK ki la e nan sal la. E m ap felisite premyèman Fama la Guitare e pou bèl konferans sa a. E n ap felisite tout staff la ki ansanm avèk li. E kesyon pa m nan se premyèman, e antanke artiste e answit chimiste e answit ou jwe enstriman tèl ke gita. Kòman ou arive jere 3 bagay sa yo? Kiyès ladan yo ki pyetine sou lòt oubyen èske kòman ou rive jere donk 3 bagay sa yo ansanm? Mèsi. Mèsi, se yon trè trè bèl kesyon e m vrèman kontan ke w poze mwen l. M kapab di an gwo c'est de l'Eternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. Men mwen menm tou lè m ap panse vrèman kòmsi menm mwen m pa ka konprann. M s on moun ki fokis sou lekòl mwen anpil. Dayè m se etidyan entènasyonal E moun yo fè anpil egzijans, manmi papi fè anpil egzijans pou yo voye m Ozetazini. Donk premye bagay ki primòdyal pou mwen, e sa k fè w ap wè Je vivrai eklate m pa vin Ayiti. Tout moun ap pale de Je vivrai, m jwenn 50 apèl, moun ap rele m agoch adwat, mezanmi moun ap envite m, m pa ka vini poukisa?